Salut, bonjour, bonsoir, Kenji Squad. Non pa m se Katou. And Gigi. Bienvenue sou channel sa. Si se premye fwa w ap gade nou, pa bliye abone. Kòmante. J'aime. Pou plis videyo. Jodi an videyo nou pote pou ou, kisa li ye? Se Would You Rather Challenge. Yep. Jan n tande l lan. So, videyo sa nou pote l pou nou. N ap poze kesyon epi n ap just di, I don't know kijan challenge la pase. Sa nou rather. Gigi pral rakonte challenge la paske m pa konn kisa, m bliye challenge la. M bliye. M bliye. M bliye. Men Gigi bliye challenge la genlè. Kòman l ap pase? Kòman challenge la pral pase? So se nou de. Pran tan w, pran tan w Gigi. Oh, on vye yon grimas m sot fè la. Yeah. Being bozo. Like, sant lan, lè m ap pale fò di mwen sant lan nan bouch ou. Nan bouch mwen toujou. Yeah. True. So yeah guys, nou de question online. Epi tou, n ap poze kesyon epi tou nou toulède ap di sa nou panse nou t ap fè si e te nan plas nou. Yeah. Si nou te nan plas sa. Yeah. Kounya m konprann, nou gen ale. M pa t konprann challenge la vre non, trust me, m pa t konprann li. Ok. So, premye kesyon an di, would you rather have your shirt be two size too big or have all of them be one size too small? Èske w ta renmen tout mayo yo pou yo de size twò gwo oubyen on size twò piti? On size twò piti. On size twò piti. Yeah, 'cause la pral gwo sou, konprann? On size twò piti. On size twò piti, tankou si e ti tèt tete m ki ka ladan l. Ti tèt tete m ladan l, mete on jacket sou mwen. Bon. So, yeah, m t ap pran piti an. M t ap pran piti a tou. Yeah, m t ap pran piti a. So, dezyèm kesyon, would you rather only be able to whisper or only be able to shout? Èske w... M t ap pran shout. Yeah, 'cause ou pale fò, ou pale fò, ou pa ka remember, ou pa ka whisper. Non, m t ap pran whisper. Ou konn poukisa? Paske mwen renmen fè fèzè. M pa t ap ka fè fèzè. Ben, ok. Mwen renmen fè fèzè. Non, guys, m konnen sa. Kòman w fè lè w konn ap fè fèzè, ou pale fò? Ou byen mete m nan zen pou yo tande, pou yo ka bat mwen. Anben, sa m di w, ou konnen vwa m wo, yo di konsa, sa w t ap rather fè? Pou toujou ap rele, oubyen pou vwa w piti? M pran pou vwa m piti. Sa vle di e konsa vwa m ye menm, e pa mwen k ap fè l. M t ap pran vwa piti. Lè konsa w ap pale, si w gon bagay pou pale, w ap parèt sou moun nan konsa w ap bay. Ou gon fèzè pou di, w ap parèt konsa ou di l. Ou konprann sa m di w la? Yeah, m t ap pran pale piti an. Yeah, si w ap shout, like. 'Cause m pa renmen pale fò. One thing m pa renmen fè, pale fò. Okay. Third question is, would you rather live without music or without TV? Without TV. TV. M pa renmen gad TV. So, m renmen tande mizik. So, m t ap pran san tele a. Mizik la 100%. M ka viv san tele. Oh, mwen menm. Oh. M pa renmen gad tele tou. Anyways, se telefòn mwen ki tele m. So, yeah. Mwen menm tou. So, TV right away. Okay, would you rather know how you're going to die or when you are going to die? How? I wanna know when. Kilè m ap mouri. Ou serye? Yes. Uh-uh, m pa bezwen konnen. Si yo di w ap mouri 29 septanm. M gentan konnen m prepare m pou sa. Mouri, mouri, tankou la, tou long. Non, men w ap mouri tou bèl. Men sa w gen pou fè yo, ou p ap ka fè yo paske kè w ap kase, w ap di, M pa kyè, m pa kyè, but m gentan konnen, m gentan konnen kilè m ap mouri, kilè m ap mouri an, m make sure m fè tout afè m yo davans, ou konprann sa m di w la, m fè tout afè, tout sa m ap regle yo davans, epi dat m ap mouri an, m konnen m rete kote m vle mouri an, m rete m konnen m prepare m mouri, ou konprann? Tèl dat, m gentan prepare pou tèl dat. Men tandiske ou pa konn kilè w ap mouri, ou gen dwa wè w kòmanse ap bay, ou gen sa w kòmanse ap fè pou ou ta renmen fini epi boum, ou tande ou mouri. Would you rather have your dream job or find your true love? Find my true love. I feel like find my true love too. Yeah. 'Cause dream nan, you can work on it pou try, pou chèche yon rèv, men moun nan se true love ou a, it's just like Pa gen de. Yeah, son sèl. Ou gen dwa te gen yon dream job ou te vle fè, epi tou lè ou vin gade, ou jwenn youn ki pi bon pase. Reyalize, yeah, true. But true love la, ou p ap janm ka jwenn li de fwa. Okontrè, moun y ap blese kè w, but y ap blese kè w, epi yo p ap rete, ou konprann? Yeah, I feel like true love. Would you rather lose all your teeth or all your hair? All my hair, boo. Yeah, all my hair. M ka met perik. Sitou pou ti perik ki vini kounya, ti perik kole nan boul tèt ou a. M ka mete perik sa. Yep. M pa menm care de cheve tou. Oh, mezanmi, pou mwen, bouch mwen fè. Yeah, si m granmoun, ok, but m pa ka, ou konprann, m jèn. Me now. Okay, next. Next. Would you rather have the ability to read people's mind or make two people fall in love? Read mind. Pandan w ansanm avè m nan pou m ka konn sa w ap panse de mwen. Two people fall in love. I'm making two people fall in love. Yeah, I'm making two people fall in love. Ooh, if it's gonna be true love. Read mind nan pa bon vre. Ay, m chita bò kote w la la, m pa bezwen konnen sa w ap panse de mwen, pou m ap bay tèt mwen pwoblèm. Read mind, pou m ka konprann sa w ap di a. M ap annik just vin sou ou, m di, hey yo, ou konn sa k pase? Sa w di a, y a manti non, y a manti non, sa w di a laverite, men, fè respè w baz. Wè. L ap di, kisa, kisa? Ah, m gentan konprann sa w ap di, men tèl sa w di, men tèl sa w di. Fè moun sezi, ou konprann, konprann mwen, fè w sezi. Would you rather read the book or watch the movie? I rather watch the movie. Watch the movie. Book la pran twòp tan, movie, yon ti kal. Book la pran twòp tan, epi tou, ya, ou wè tout aksyon yo k ap pase. Ou konprann movie an byen, sa ki book la. Men gen moun ki konprann book la pi byen pase movie an. Mwen, m just renmen gade, aprann pa imaj. Next. Would you rather be able to breathe underwater or fly? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. Fly pou mwen tout nèj. Ah, yeah. Fly. Definitely fly. I choose fly. E m ta wè, vole, vole, vole nan syèl la, vole, vole, ale nan syèl la, vole, vole. M vole, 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 vole. Ou te gen dwa di underwater, breathe underwater, but like, pou si yon tsunami pase, ou konprann? But si yon tsunami pase, ou ka vole. Vole, vole, vole. Okay, would you rather work for a boss you hate but make good money, or work for a boss that you love but make minimum wage? Okay, sa ou panse ki sa ye la? Mwen menm m panse mwen, M ap travay pou moun m renmen. M pa care de lajan. Yeah. Imajine ou wè moun sa chak jou. Yeah. Yeah. Di m kisa nou panse nan kòmantè, kisa nou panse. Èske nou t ap travay pou yon moun ki yon boss ke nou rayi, but l ap peye nou plis lajan, oubyen nou t ap travay pou yon moun ke nou renmen, yon boss ke nou renmen, men li peye nou pi ba pri? I mean, si moun nan renmen m ap travay avè w. Ou renmen m ap travay pi piti kòb. Ede ou pa renmen m. Ou panse m pral gade figi w chak jou epi m ap peye yon ti kal lajan? No. N a wè nan lari a, ou konprann? You rather share your house with a family of rats or live with your parents forever? Live with my parents. Live with my parents forever. Kiyès ki pral live avèk rats? Moun. Gen moun ki viv avèk bèt. Non, rat wi. Yeah, gen moun ki viv avèk rat. Sèlman si w fè l zanmi w, bon rat renmen manje zòtèy pye w. True, but depi w mete l nan kaj li. Would you rather E bon sèl non family wi. True. Sa ki anpil rat. Ou mete yo nan kaj, ou mete yo nan ti chanm pa yo. Would you rather change jobs every few years or keep one job for the rest of your life? It depends. It depends. Paske si e true job mwen, E si e job mwen bezwen an menm, I wanna do it all, like, for the rest of my life. But si m pa renmen job la, I wanna switch. Yeah, me too. Yeah. So that one is depend. I don't know, yeah. Next. Next. Would you rather never stop growing taller or never need to sleep? Stop growing taller. Stop growing taller. Yeah, yeah. Imagine ou tall, epi nèg ou devan nèg kou da ou tèt. Tèlman twò wo. Avèk, you need sleep. Yeah, you need sleep. Ou pa janm, I mean, si ou pa janm dòmi, si w ap abitye avèk sa, but tall la pou w ap mache. Non, w ap abitye avèk, but ou konnen pa bon. Li pa bon, but e konsa kouman ye a, si ou p ap santi anyen, ou p ap malad, ou p ap gen anyen. E menm pa ou ye, ou pa dòmi an. Vampire pa dòmi? They do sleep. Non. For real? Non. Bon, w konnen sa m gade. M pa gad vampire, I feel like I'm about to turn into a vampire. Would you rather be an unknown superhero or a famous villain? Unknown superhero. Unknown superhero. Yeah, pou tout moun pa vin. Yeah, pa vin ba yo. Save this person, save this. So, tout moun ap vin konnen, konprann? Yeah. Epi superhero pa sipoze, yo pa sipoze konnen tou. Okay. Would you rather be an extra in a really good movie or have a big part in a really bad movie? Both. I can do both. If you want me to be extra, I can be extra for you. Si w pa bezwen m extra, m p ap extra. So, ou bezwen m an bandi, m ap an bandi pou ou, m ap fè yon bandi, m ap fè tout bagay yo pou ou. Ou konprann mwen? So, tout bagay yo nèt. Period. It's so funny. Period. Yeah, yeah, I will do both too. Okay. Okay. You rather always have a mismatched shoes or always have mismatched earrings? Earrings, 'cause imagine ou met yon bagay, si m vire tèt mwen sou bò konsa, m ba nou bò isit, èske n ap ka wè lòt earring nan? No. Shoes nan, tout moun ap gade shoes ou. That's true. Zanno a, si m ba w bò figi, m di e bò figi sa m ap ba ou. M ba w bò figi sa, m kòmanse pale avè nou konsa nèt pou jiskaske m ale. But shoes la menm, no. Oh, gon fwa, like, m konn al san zanno lekòl. M ap di zanno, ya, on grenn zanno, lòt grenn nan pa gen. Ya, e lè m rive nan lekòl la. Kouvri. M konnen cheve sa kouvri, m pa bezwen mete. Ya, e lè m rive nan lekòl la, m ap chèche zanno, epi gon zanno bagay konsa, ou mete, ou pa sipoze met de, ou sipoze met yonn, so. Tout jounen zanno m ap pèdi nan kabann. M mande m ak kisa zanno m ap goumen, si a zòrye l ap goumen, I don't know. That's hard. Okay, next. Would you rather marry someone that you don't love or marry someone that doesn't love you? Ay, sa rèd. Sa rèd. Pou m marye avèk yon moun ki pa renmen m, oubyen marye avèk yon moun ki pa renmen w, oubyen moun nan renmen w, ou pa renmen moun nan pou m marye avè l. I feel like m t ap marye avèk yon moun ki renmen m, m pa renmen l. 'Cause ou konnen plis ke li renmen m, I feel like nenpòt sa m fè, li gen dwa aksepte. Ou konnen gen fanm pou jiskaske l vin fè m damou l. Ou gen dwa wè si m di, oh, pran sa mwen, m rele sou li, epi li renmen m, l ap fè l vre, l ap desann li. Epi nan apre, jan m wè konpòtman l, gen dwa di, oh, li pa move moun nan, gade tout sa m ap fè l, li renmen m. Yo, pou apre sa ou vin renmen l. Li pa mal non, m panse m ap rete avè l. M ka vin chanje ide. Men imajine w marye avèk yon moun, ou menm ki fi, moun nan pa renmen w. Ou konnen li pral bat ou, l ap fè w pase mizè, l ap fè w kriye. Ou pral tounen ti granmoun. Tell them. Yes, let me preach. So imajine moun nan pa renmen w. Ok. Lè moun nan vini. Ok. L ap fout ou kalòt. Ok. L ap fè w pase mizè. Ok. L ap fè w tounen Sentaniz. Ok. Lè l fin fè w tounen Sentaniz. Ok. Kounye a ou menm, sa w pral di? Ou pral di konsa, Bondye pran lavi m, Bondye touye m, Bondye fè sesi, fè se lòt bò. True. So, fi a, gason pa menm. Gason ka fè l pase mizè, l youn ap gen 50% chans rete ansanm avè w. But ou menm, fi a ap gen 20% chans, l ap wè l ap rete. Ti tete l pral lage, bloup. Figi l prale, bloup. So, m plis renmen, m dakò. Kisa nou panse nan kòmantè a? Di m kisa nou panse. Yeah, di nou kisa nou panse, a kisa nou t ap, M panse m t ap renmen avèk yon moun ki renmen m epi m pa renmen moun nan. Gen gason k konn ale tou, wi. Yeah, but sa pa fèt though. E pa tout gason. Gen gason k ap rete, k ap andire anba desepsyon. Bay. Paske li gentan konnen e lanmou, li renmen w, li konn sa l bezwen nan men w, ou konprann? Nan ou. So, e sa m panse. Di m kisa nou panse. Yeah, di m kisa nou panse. Would you rather never remember someone's face or never remember someone's name? Never remember someone's name. Face. I feel like name. Paske m ka di w, hey, like, m ka ba w bèl ti non. Hey, boo! You know what I mean? Hey, cutie! I feel like face. Yeah. Sa fè m di face lan. 'Cause imagine w si moun nan te fè yon gwo impact nan vi w, ou ka sonje non l. Paske tout moun ka rele non an, but imagine w moun nan fè yon gwo impact nan ou. So ou pral wè ke chak ou pral dòmi, w ap wè moun nan devan w, w ap fè vizyon moun nan, w ap imajine figi l. Bagay sa yo. Gad jis kote Katiana rive. E sa m ap esplike. Would you rather? So m ap esplike why m choose this. Ok. Ok. Alright. Would you rather forget how to speak or forget how to read? Read. I think read. 'Cause si m pa pale, m pa ka pale, moun pral vòlè m. Ou konprann? So, e li m ap li, pa menm ekri. So, I feel like read. Yeah, paske ou ka ekri. Yeah. Okay, would you rather pay twice as much for a plane ticket or never be able to fly? Would you rather pay twice as much for a plane ticket or never be able to fly? It depend kote m prale a. M gen dwa peye plis pou plane ticket, but Plane ticket. M ap peye pou plane ticket la. Yeah. 'Cause my dream is to have money, you know? So, achte plane ticket la for like, 'cause I wanna go everywhere. True. I wanna go everywhere. Yep. Yeah. Would you rather sleepwalk every night or sleep talk every night? Talk. M pa kyè pale nan dòmi. Yeah, me too. M ka pale nan dòmi. M ap mache epi m ap dòmi. Se mwen gade m kout chodyè pow. That girl think out of box. Ou panse lòt bagay menm, wi. Imajinasyon, so, yeah. Gade yon kout chodyè pow nan tèt mwen. Gade yon kout gastòl pow. E ti fi ap mache tou dòmi. Konprann mwen, so, pito m pale nan dòmi, ya fout mwen kout zòrye. Tankou yon kout chodyè nan tèt mwen. Hey, no. Okay. Would you rather only drink coffee or never be able to drink coffee again? Drink coffee. Even though m pa renmen, m pa renmen bwè kafe, so pa janm pran yon lè konsa. M ka bwè lòt bagay, not coffee then. Oh, wow. Apre de kesyon, n ap fini. Yeah. Next. Next. Would you rather always have really slow internet or always have a really bad phone signal? Slow internet. Slow internet, yeah. Signal, men moun ou bezwen rele w p ap ka rele. True. True. Okay, would Small, like, slow internet la, ou ap pran tan pou gade sa ou vle gade a, but. True. Would you rather lick your best friend foot or let a stranger lick your foot? Wait, ou di, would you rather what? Lick your best friend foot or let a stranger lick your foot? No, stranger ka lick my foot. Yeah, I let a stranger lick my foot. Period. Stranger, I don't care. Boy, pa mwen. I don't care, it's period. So, pou m, ou p ap lick best friend foot ou? Would you? I mean, it depends. It depends, best friend. It depends, best friend. Best friend, that's not gonna happen. renmen bèlfrè, mennaj nan. Si w fèk fin benyen, m pa gen pwoblèm non. Me don't like it. Me not gonna suck your teeth, period. Yeah, sa se ti kesyon m te pote pou nou jodi an. So, si n bezwen wè plis videyo konsa, di nou nan kòmant lan ki videyo nou ta renmen nou fè, epi n ap make sure nou fè videyo pou nou, ki challenge, tout bagay sa yo nèt, ou konprann mwen? So. Guys, pou nou abòne, kòmante, j'aime, pou plis videyo, epi nou ale wi. Bye! Woy.